Hola hola se Keke, fouti fam antre lakay ou. Jodi a nou pral pale de ka Jean Jacques la, de depa li nan tèt seleksyon nasyonal la e de bilan l antanke coach seleksyon ayisyèn nan. M pa pèse tèt li fòm se pwòp bòs mwen. E m gad vi an atè. Si m kontan se lajan m pa gad pòch mwen. Aprè 2 zan nan tèt seleksyon ayisyèn nan, nou ka di ke pasaj Pierre Jean Jacques la se t on echèk. On echèk ki vini akoz de mank de chans e akoz de movè chwa. Mank de chans, nou ka di eliminasyon seleksyon ayisyèn nan nan kalifikasyon pou koup di mond lan. Seleksyon ayisyèn nan pa t rive kalifye pou koup di mond lan akoz de on erè de gadyen yo, Duverger nan match retou lan, ki te plonbe moral ekip lan nèt e ekip lan te vin tonbe a 0 nan match la e Kanada te rive elimine ekip ayisyèn nan. Mank de chans tou ke nou rive jwenn nan Gold Cup 2021 an akoz kowonaviris, on seleksyon ayisyèn ki te motive, ki t a blòk pou l repete menm epope 2019 lan, men malerezman, pa malchans, majorite jwè ayisyen yo te atake pa kowonaviris. Nou te rive jwe 2 match kote nou gen 3 moun, 4 moun, 2 moun sèlman sou ban seleksyon ayisyèn nan, e sa yo pa t ede vrèman Pierre Jean Jacques. Dezyèm koz echèk Pierre Jean Jacques nan tèt seleksyon nasyonal la, se move chwa l. Move chwa l ki vini apati de ineksperyans li antanke coach e de enkapasite l pou l te jere vestyè seleksyon nasyonal la, ekip ayisyèn nan. Nou te gen de fristrasyon aprè eliminasyon nan Gold Cup 2021 an, kote te gen altèkasyon de jwè. E pou mwen, se la pwoblèm Pierre Jean Jacques pral kòmanse paske l te fè yon move jesyon de fristrasyon sa yo, li te fè de, li te pran de movèz desizyon. Li te sispann de jwè, de jwè tankou Duckens Nazon, e aprè te vin gen bagay ki pa t sipoze di k vin di, live Facebook vin fèt kote li pale de prim, de jwè ki te di yo p ap jwe pou seleksyon nasyonal la toutotan yo pa touche de prim, kote li te pale de de jwè ki panse ke se sipèsta ekip la ke yo ye, e toutotan yo pa chanje karaktè yo, fason yo, konpòteman yo, yo p ap jwe pou li nan seleksyon nasyonal la. Li te pale tou ke jwè yo pa t asepte nouvote osen efektif ayisyèn nan. Yo pa t asepte lefèt ke l ap rele de nouvo jwè, ke l ap teste de choz nouvèl. E fason ke li te pataje sa avèk piblik la atravè yon live Facebook, li pa t ideyal, paske lè w vin pèdi konfyans vestyè w e nou wè l atravè de deklarasyon tankou yon jwè di 15 Nazon ki te di ke l p ap janm jwe pou seleksyon nasyonal la toutotan se Pierre Jean Jacques ki la kòm coach, ke l p ap ekskize l oprè de li. E nou te gen de jwè tou ki te di kesyon prim, kesyon ke yo pa t jwe pou ke yo p ap jwe pou seleksyon nasyonal la toutotan yo pa touche prim nan, se fo. La w te vin gen diferan vèsyon nan istwa lan, ou te vin gen konfizyon nan yon vestyè ki te deja pèdi aprè eliminasyon Gold Cup 2021 an e sa pa t ede Pierre Jean Jacques. Avèk le tan, pwoblèm yo te vin rezoud, jwè kad tankou Duckens Nazon, tankou Pierrot fè retou yo nan seleksyon nasyonal la, efektif lan te okonplè ankò yon fwa, melanj lan te rive fèt ant nouvo, ansyen, Tranzisyon an te rive kòmanse fèt avèk Pierre Jean Jacques. Ekip la te kòmanse konstwi yon bon momentum. Viktwa li, 6 match afile avèk viktwa e monte li nan gwoup A Lig dè Nasyon an. Epi boum, nouvèl la tonbe, kontra Jean Jacques fini, Federasyon Ayisyèn nan pa konte renouvle l. Èske timing ranvwa sa, se bon timing nan pou ekip nasyonal la? Mwen pèsonèlman, m pa gen pwoblèm avèk timing nan, Paske si w gen yon coach ou pa satisfè de pwodiksyon l nan tèt seleksyon nasyonal ou, li nòmal pou voye l ale. Pwoblèm mwen se ke yo voye Jean Jacques ale san ke yo pa vrèman gen yon pwojè, yo pa vrèman gen yon plan, ok, n ap voye Jean Jacques ale, ok, tèl moun ap ranplase Jean Jacques, men tèl, men tèl tip de moun li ye, men tèl tèl bagay l ap pote pou seleksyon nasyonal la. Omwen la w te ka wè gen yon pwojè. Menm fason ke yo fè ranvwa Jean Jacques la, kote se de nouvèl enfòmèl ke w jwenn avèk Pierre Jean Jacques ki fè yon entèvyou atravè de medya ki di w ke yo p ap renouvle kontra l. Federasyon an jiska prezan l poko sòti yon nòt pou l di ke Pierre Jean Jacques p ap kontinye avè n, Pierre Jean Jacques p ap coach nou nan Gold Cup 2023 a. E sa pa yon bon bagay pou seleksyon nasyonal la, paske youn nan fòs tout grand seleksyon nasyonal se stabilite. E an tèm de stabilite la, nou vrèman kawotik. E sonje nan dènyè epizòd la, m te di pwoblèm mwen, krent mwen avèk seleksyon nasyonal la, se Jean Jacques avèk moun ki sou tèt Jean Jacques. e la moun ki sou tèt Jean-Jacques ap jwe avèk fiti nou nan Gold Cup 2023. Paske wòl yo se pou yo fè ekip lan antre nan Gold Cup sila nan meyè dispozisyon ke posib. E la ou kreye yon kriz. Tout bagay te kòmanse tounen a la nòmal, jwè yo te rekòmanse asepte jwe pou Jean-Jacques, nou monte nan gwoup A, n ap jwe, n ap chèche yon idantite, ta pral gen match amiko pou ke n ta pral jwe, ke n te ka rive jwenn idantite sa, ke n te ka konstwi yon momentum pou n antre nan Gold Cup la an granmoun, epi ou kreye kriz sa pou kò w, ou ranvwaye coach ou san ke ou poko gen ranplasan. E an menm tan tou, jan m te di l talè a, san ke ou pa afime ke w ranvwaye l. Se des rumeurs, des spéculations, des médias e Jean-Jacques li menm ki fè entèvyou ki di ke yo p ap kontinye avè l, ke yo p ap renouvle kontra l, men ou menm antanke dirijan, antanke federasyon ki sipoze montre konfyans lan ki sipoze reprezante stabilite, ou pa di anyen. Ou fèmen bouch ou, pandansetan jwè yo ap ret tann sa w ap di, paske toutotan w pa di l, jwè yo menm yo poko si de anyen. La, sa m ap tann nan men federasyon an, se premyèman, rann bagay la fòmèl, bay piblik la sa l bezwen an, bay jwè yo sa l bezwen an, konfimasyon ke yo p ap kontinye avèk Pierre Jean Jacques la. E dezyèm bagay se fè bon chwa a vrèman si n p ap kontinye avèk Pierre Jean Jacques. Bon chwa nan coach, nan moun n ap bay dirije ekip lan, on moun nou si, on moun de konfyans. E mwen moun m ap tann, m p ap tann on jeni taktisyen, men m ap tann on lidè, on moun ki ka pouse jwè yo vè maksimòm potansyèl yo, an tèm denèji, an tèm danvi, an tèm de pèfòmans sou teren an. Nou bezwen on moun ki gen eksperyans, on moun ke jwè yo ap respekte, k ap ka kominike ak jwè yo nan diferan lang, an patikilye anglè avèk fransè. Bon, nou rive nan fen epizòd jodi a. Abone n pou n pa rate anyen sou seleksyon nasyonal la. Nòmalman n te sipoze ap pale taktik de advèsè seleksyon nasyonal la pral gen pou l afwonte nan Gold Cup 2023 a, men malerezman federasyon deside kreye yon kriz an entèn avèk ranvwa ou pa Pierre Jean Jacques, pèsòn pa konnen. Ret branche, n ap tann ou nan pwochen epizòd Fouti Fam. Hola hola, se te Keke. Tchaw tchaw. Vin di m pouki w jalou, pouki w hate, pouki w ap act tankou yon snake, pouki w vle chèk mwen pandan se siksè ki anblèm mwen. M ap vin di n avèk san peril, on triomphe sans gloire, je pars du plus bas pour atteindre le sommet. Mizik mwen gen efè majik, abrakadabra rele m Harry Potter, pa gen anfas mwen se son ti trapper, chak lè m poze m rele san pwen makè, byen real pase Peter Parker.